Ah, pa wè, e la m ta kwaze w vre. Byen men. Ze. Kòman fè e la m kwaze w? Ah, ou konnen men, lè m chita la m pi alèz wi men. Ah, kèk fanm w ap veye papa. Sa k pase menm? Devine kiyès ki avè m la? Kiyès? Mickey wi. Ah! Ah, m pa non Mickey, tout la sent jounen w Mickey, w Mickey men. Men pwoblèm nan. Ah, ou jwenn kote pou pase, ou kanpe sou stil. Men Mickey menm, m sispèk se game li ba w jwe wi. E pa jwe. Yo, Mickey sa papa ou pa bay valè a. Ou gen pou w konprann sa wi. Nan ki sans? Ou panse m pral jere sa? Yo, ou genlè pa t sonje sa m te di w oparavan men. Ah, monchè, e pa sa k nan may mwen, ou konnen deja men. So, m ap jere biznis mwen men. Mwen sa m di w, m ta renmen bèl, men m pa ka bèl konsa. Mickey ap fè w bèl wi men. Li pa fanmi m non. Sa w ap di la menm? Men nou menm non baz. Ann pale pawòl ki pi enpòtan tande. Yo, antouka, anvan w di m ann pale pawòl ki pi enpòtan, sa enpòtan frè m. Ou wè gen de lè n leve menm, menm yon bwè n pa ka bwè. A nou jwenn moun lè n rete la n ap bwè twa kat, ou kanpe sou sèl. Mwen m pa nan bagay sa non papa. Antanke patnè m kisa w vle m fè? Pran fanm nan men. Se sa m vle wi men. E sa k nan may ou? Se pa sa k nan may men e sa k ap bon. Pou mwen menm bro, bon mwen. M te ka eseye jere kèk trik wi men gen kèk bagay m panse yo tande. Yo frè m, wè pandan w ap di sa la, ale ale wè menm manje w poko manje. Men menm la m bèl ti gason. M pap ba w manti. Sa vle di jere w. Alèz monchè. E w kanpe sou stil wi. Sa vle di w ap fè kòb sou tèt mwen. M pa fè kòb sou tèt ou non men m bezwen kòb pou m fonksyone. Sa di w kanpe sou stil e patnè m ou ye. Mwen menm m pa wè mwen menm bon si w gen 100 dola m pi alèz. Men si w menm ou pa vle l mwen menm m jwenn kote pou m pran l m ap pran l wi. Men ou pa ta fè bagay yo konsa. Yo antouka papa ann met may tande frè m. Degaje w mwen menm m pa gen anpil pale anpil m pral fè ankò. Konprann? Sa vle di degaje w menm, met may, met granmoun sou ou. Avantaj ki gen menn se fi a k renmen w menn. M konn sa. Ou konprann bro? Ya. Sa vle di si w kanpe sou stil la yo k vle. Mwen k vle. Poukisa w pè menm? Lajan sa yo, ou konn kote l fè yo? Bro, m wè ban m di w. Ou konn wè sa w ap di m nan la? Se aprè lè w fin alèz a moun nan epi w ap konn anpil bagay de li. Se pa kòmsi rete pran distans sa ki enpòtan non. Kounye a ban m di w e se jan w di a si tout moun fè menm jan avè w kòman w ap fè konnen? Sa pa nan may mwen frè m ok. Antouka m ap panse pou ou paske patnè m ou ye. M sispèk genlè e parenn ou bezwen e m pap marye. Ah monchè, w ap fè konsa. Monchè! Ou pa konn depi lontan e vye klik mwen ye. Si w ap jere game nan li pa bon menm fò m ka di w li pa bon. M konprann sa w di a wi. Antouka papa, m grangou menn, ann met kò nou deyò tande frè m wè sa n jwenn. Bon, ou bon kanpe sou stil ou menm moun k ap ba w kòb w ap fè stil. Sou stil ou, ann ale tande frè m. Se sa papa. Zam nan men w. Konnen devan misyon m pa jwe. Ou konn a kiyès w an afè a. Men m pap twò rete non men. Ou konnen veye m veye frè m nan pou m soti. Se sa m konnen manman. Yeah. Yeah. Mickey sou sa wi. Jekins menm ap jere bagay timoun. Kwè sa donte l poko donte wi. Antouka m pral frape misye fò wi. frè, m pap ba w manti men, monchè, m jwenn chans mwen papa. Ki chans sa? Monchè, m tèlman priye Bondye papa. Frè, m pap ba w manti frè, mwen menm. Ki afè fanm? M jwenn sa atè wi papa. Ah, nou pral vann sa wi. Yo, lage keto. Non, nou pral vann sa pou n jere may nou menn. Bèl bagay. Ah, afè sa, ou mèt kenbe sa. Ou wè jan m te di w la, afè bagay dyaspora m te di w ka pran. Non, fò m vann li menn. Sa gen Ayiti sou li, m pa ka fè anyen avè l non frè m. Pa bezwen vann li mwen, bon gen dyaspora menn. Sa nèg mwen antre menn. Monchè, an atandan dyaspora, monchè, m poko rankontre avè l menn, nan n ap vann sa epi pou n jere may nou pou n ka manje menn. Sa w panse menn? W ap vann mwen, vann mwen pito. W ap vann mwen, w ap vann mwen? Ah, ou pa janm gon goud nan bouda w monchè, ou pa kab fè m sa, ou pa, èske ou janm gen lajan? Èske ou janm gen lajan? Koute misye. Ah, monchè, pa di m blaze ou non menn. Ah, monchè. Non, ou gen kòb, ou gen kòb? Bon, m di w, brèf, mwen dyaspora, monchè. Yo, ban m di w. Wè, avan lè ke m t ap pale ansanm avè w la, m te di w ke m gon dyaspora k ap antre, menm si m pa gen kontwòl li, men l ap antre. Ok, ok. Yo, avan lè m chita lakay la, menn, jan m te di w la, menn, gon nèg ki te ban m 100 goud. Ok. Men, e nan dènye jou a menm, pandan m ap manyen grenn 25 goud la, telefòn mwen sone. Ou pa tcheke m non menn. Gad kòman w trèt mwen. Se pa sa m pa renmen avè w la menm. Bon m di w, nou chak yon bò. Ou konnen m pa gen telefòn. Men ou konn lakay mwen menn, ou konn lakay mwen frè. Telefòn m genyen m pa met mesye, se pa yon moun ki rele m. Non, ou konn lakay mwen frè, ou konn lakay mwen, ou pa dwe fè m sa, ou konn lakay mwen. Gon jan w grangou se vre nan lari mèt la, ou pa ka pede mache ka moun konsa non menn. Ok, gade, ok, ou wè kòman nèg tèt ou ye, gade kòman m jwenn telefòn sa atè, m tcheke w. Pou nou jere may nou avèl pou nou vann li pou nou jere may nou. Paske m gentan konnen mwen avèw nap mal pase. Men poukisa nèg a baw 100 goud pou nou pa di yo, sa di m kite 25 goud pou ou wi men pou jere may ou men poukisa ou pa fè sa. Ok ok sa pap repete ankò. Kijan w santi w ye? Klè monchè. Ala anlè nan lari a la. Avan ou sonje medam yo te fè stil sou nou avan? Lè m kòmanse m wè m gen gwo telefòn, m ap byen pase ba yo. E pa iPhone ki nan men w la non. E pa iPhone ki nan men w la non. Men li ka fè WhatsApp tou wi menn. Li ka fè ti bagay my gym, TikTok mwen bagay sa yo. Yo pral wè m ap mennen, m ap ret sou yo non baz. M di w sa menm, yon lòt nouvo moun m pral tcheke pase medam yo fè gwo stil sou mwen monchè. Yo, ou te fawouche anpil, ou te fache anpil wi papa. M pa renmen sa w fè m nan non menn. Monchè, m te di w non, wè an pasan pandan se tan, m te di w konsa pa rele medam yo. Monchè, m p ap ba w manti papa, jan m wè dyaspora sa vini a yon seri bagay, m gen de mayo m ba w monchè. Oh, misye pral jere m, misye pral jere m wi. Yo, m kontan wi menn, ou pral jere m wi. Se patnè m ou ye, vre menn. M p ap ba w manti papa. M pral lote fanm wi frè. Non, men men m pa twò fokis non, men m ap fè ti kou anba anba. Paske w konnen m gen telefòn kounya. Gras a Dye ap de je m pandan m ap mache m wè l atè a. Pap! M pran l. M pa jwe non papa. Oh! Ah, m pral mennen. Yo, bagay nòmal, m konn depi bagay Miami papa, bagay nòmal wi. Oh, bon m di bagay nòmal men nèg la pa fake monchè. Bagay fake menm. Yo, pa gen tenis non menm, tenis, bagay sandal, bagay sa yo. Misye pote yon de tenis, misye pote de tenis. W ap ban m youn? W ap lage youn nan men m? Lage youn nan men m, mwen zanmi depi Non, nou pral byen pase papa. Yo men fò n jere may la papa men nou pa kòmsi pou n ap pede fè fanm bagay pou al kraze sa nou gen pase. Depi w nan fanm papa, chak grenn mayo ou pral genyen men ou pral kòmsi pral nan mete yo al nan sal yo dè fanm. Mwen m pa papa nou menm, m ap mete yo la aprè. E pa lè m gon gran sòti m ap fè bagay m ap sòti avè yo. Ok, lè sewòm nan fini, m ap ba w la, ok? Dakò. Ki fè stil sou mwen, m pa kwè sou yo menm. Ah, mwen. E nou pa fè stil sou yo kounya monchè. Fò dyaspora ban nou kòb pou n vire tou menm. Non, m panse misye ap ban n bagay, m panse misye ap ban n bagay. Yo an pasan papa, ou konnen m p ap twò rete menm, ban m di w non. E misye te gentan di m ke pou m vire nan zòn nan ansanm avèk bagay sa pou m mennen l nan yon bagay sa. W ap ansanm avè m? Oh, oh, m pa ka pa la monchè, m pa ka pa la. Oh, kisa m fè menm? M pa fè anyen nan vi a non frè. M toujou disponib wi menn. Yo, fò ban m bri menn. M ap ba w bri, m ap ba w bri. Fò ban m bri. Lè m ap sòti, m ap ba w bri. Yeah, ban m, ou konn lakay mwen menm. Ban m bri paske ou konnen vye telefòn sa menm, m pa ko gen anyen sou li papa. Paske m deja gen Ayiti la, kòb misye pral ban nou la, m pral manje la menm. Yo, men jan nou di a frè, nou pa konn avan non menn. Yo, enben. Enben, respè menn. M ap call ou. Anben ok, nou pa pwoblèm. Yeah, yeah. Alèz, alèz. Yeah. Ok. Nèg ap pale bokou la menn. Janm razè la, vye telefòn sa. M pap ka tann pou dyaspora banm kòb pou m manje l non. Genlè m ap gentan brase pati m pa renmen bagay yo konsa. ap soufri konsa man, yon vye vi menn, vye vi menn dwòl menn, ou pa ka fonksyone la. Anfen, antouka m ap jere mal mwen dat w ap vini la mwen menm, m pa pot konsa mwen menm. Se kite bagay mwen, jere mal, monte m ap monte medam, monte, monte. Mwen pa m dòmi fò m rele cheri a wi. Oh, kiyès moun sa k rele la? Baby. M anfòm baby, ou menm? Fatig k ap pote n ale. Sa w t ap regle konsa menm? Son bagay m pa ka konprann pou bandi m la Ayiti nan bagay biznis. E lè Brian konn ap antre Ayiti l pa janm konn ale kite m. Poukisa se kounya l chwazi kite m pou l al Ayiti? Depi wè sa se pa nan bagay biznis li prale vre, se kot fanm li prale, sa fanm li pral jwenn l al boule lajan. M konnen pa gon verite k kache k pa devwale, m ap kenbe l kanmenm. M ap kenbe l wi. Antouka, kòm se bagay biznis li di m al regle, ebyen ok. Anfèt, m panse si w di m, m ap plis konprann. Sa vle di Manit wè w gentan renmen w? Menm. Misyon m nan men w. Ou konnen devan misyon. Pa jwe. Ou konn nan kè jan mwen fè. Bagay tchenn sa vrèman domine m wi. Sa ou eseye fè. Kòm misye son nonm, m ka di sa. Sou plan ekonomik, misye pa twò bon. Eseye ofri misye kèk kòb pou wè. An, m konn sa m pral fè. M pral siyen yon chèk ba li. Pandan m gen ide a, ban m tou al fè sa. M ap pran lari, m konn kote m ap jwenn. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? M trè byen wi. Kòman fanmi w ye? Tout moun anfòm wi. Ok, kote w la? Oh, m t ap fè yon ti mache, e ou menm? Donk, m ap rive pi ba. Ok, sa p ap deranje w si nou fè yon ti pale? But, sa pa deranje m non. Men m ta vire la? Pa gen pwoblèm. Ok. An pasan, sa w regle menm? Konnen m la, m poze m. M pa janm wè w ditou, ditou non. Ou konnen m la, m poze m, di jan bagay yo ye pa ka fè fò. Ok. Apre sa, sa w regle? Bon, ou konn vi a yon vi kòmsi yon ti jan dwòl. N ap met may. E jodi a m wè w gon ti souri sou lèv ou, m pa konn sa k pase. Non, ou menm tou m wè w. M wè kè w kontan. Ok. Ou konnen m bezwen w. Wi. Wi. Èske ou rekonèt yon jèn patnè kòmsi ki misye rele Black Dance, ou rekonèt li? Men wi. Ok. M konn Black Dance. Black Dance pale m anpil pawòl li menm. Donk, m panse misye kòlèg ou. Yeah. Sa vle di ou gen yon misyon nan men l. Ah, cool, cool. Non, m cool, m vrèman cool. Men, pou ki rezon se pa chemen sa ou oblije pase kòmsi pou rive sou mwen nan yon sans? M jis pase chemen sa kòmsi pou m ka retwouve w byen vit. Ok. Nan vi m, paske sa ke m bezwen. Ou konnen. Ou pa ka, ou pa ese, ou pa janm eseye konprann mwen. Ban m di w, ou konnen Black Dance tèlman kòmsi use mind mwen, but m pa wè sa m ka fè nan ka sa. So, tout jan m balanse l nan balans mwen, m wè l enpe bizar. Kòmsi mwen menm avè w gen yon vi. Sa w panse? Li t ap fè m plezi a. Chache yon moun kòmsi ou konnen. Oh, chaje. Milyonè, milyonè, milyonè. Oh, a gen la bro. Oh, se papa. A gen menm. Ah, li di w, ou konnen m anlè a la w ap monte, mwen monte de men vid la men, yon byè w pa, yon de byè w pa pran, ou pa monte men. Ah, papa, yon ti van m te vin pran la, papa. Anba a fè cho, papa. Epi tou m tou kwaze la. M panse w nan chanm nan w ap dòmi, men. Non, m poze m la, monchè. Oh, a chalè sa menm. Yon tenten. M kwè m di w sa deja. M di w sa, m di w sa, m di w sa. Ke e kè m ki te gide m. E kè m k ap mennen m. M pa ka annik al pran yon moun kòmsi ke kè m pa dezire vrèman. Bon, ok. Konbyen zomiki bagay yo ti jan konn kijan yo ye deja. Bagay yo vrèman, vrèman anbarasan pou le moman. Men, tan mye, fè vi w avèk yon lòt moun. Men, tout jan m panse sa w te di m yo, m wè e mwen k ap viktim. Viktim? Wi. Poukisa viktim nan? M ap viktim paske m ti jan pè. E mande m ap mande nan lari a, m panse chache yon moun tande. Men ok, fè m plezi, rann mwen sèvis la. M chache l deja e ou menm li ye. E m panse si w avè m, ou p ap manke anyen, w ap anfòm. M konnen m ap anfòm mwen men bagay yo yon ti jan pa bon mwen. Black Dance pa di w ki tip de moun mwen ye? Li pale avè m nan tout entegralite. Men, misyon ba jere a tèlman yon misyon kòmsi m te ka di w bagay entelijan ta fè. Fè espò w. M panse li pa, li, nenpòt sa l di w ke li pa fè manti. Se verite yo ye. E ou menm ki pa vle eseye konprann, ou pa vle mete tèt ou nan pozisyon pou konprann. Nan ki pozisyon ou vle m mete tèt mwen? Bon, ou byen di papa, detan m jwenn ou la menm. Avan ou te wè lè m te kite w, m te di w konsa m ap pran lari a menm. Kidonk se afè dosye kay la ke m t al jere. Ya, ya, oh, kòman sa ye menm? Nou pral ale la? Sa kòman sa ye? Non, sa pran ti tan menn, sa pran ti tan. Paske lè ke m al pran enfo de kay la, paske gen yon pakèt preparasyon k pou fèt nan kay la. Paske m di konsa, ah, jan m wè kay la, m pa ka pran lontan non, paske se yon moun ki trè, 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 trè rich k ap vin nan bagay sa, ou wè sa m di w. Fòk gen preparasyon k fèt, kounye a yo ban m yon dele yon mwa konsa, epi m kwè si m pa gentan jwenn kay, m a tounen. Kay la tèlman fre menn. Non, ebyen, bon, ou gentan di m, jan w di m li rèd lan la, n ap reziye nou n pran l. Men, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm pou n rete la non, men. Pou n fè ti tan la, monchè. Gad misye, mesye. Bon, e pa la n te konn pase mizè ansanm, men. Gade. A wè, si kounya m ka gen mwayen pou m achte yon pi gwo, yon pi bèl, m ka tann yon ti tan anvan m move, men. Yeah, man. Men yo, man, kòm solèy la pa twò cho, man, ann fè yon vire non, man. Ann fè yon vire, pase M manke mache bèt la, m manke mache, men nou fè yon vire, men. Ah, m apèn sot benyen, papa. M p ap chanje non, ah, m trè fre la, eh. M gon, men sa m ap fè, m ap tou desann anba, m ap tann ou deyò, m gon woud nwa anndan, sou malèt la li ye. Tou pase pran l, men n ap tou vire, monchè. Ah, ok, mwen m tou bon la, mwen, m trè fre. Eh, pa gen pwoblèm, monchè, ann fè yon vire, tande, men. Ann vire non, papa. Nan yon pozisyon pozitif, yon pozisyon kote ke w ap konprann tout sa ke m di w yo, ki se verite. Poukisa w oblije panse konsa? Se pa panse konsa non. Ok, mete w nan plas mwen, si se ou menm ki te renmen yon fi. Sa ka toujou fèt, men m t ap chache moun ke blanch parèy mwen, but konn kijan vi a ye deja. Poukisa w dezole konsa? Pa rapò sa k ap travèse m. A wi, konn kijan bagay yo ye, bagay yo. Vi a pa yès. E poukisa w pa vle avè m? Kisa m manke? Ok, ban m ba w vrè rezon ki fè m pa vle avè w. M pa vle avè w, paske le pli souvan, medam yo toujou byen kontinye. Men ofiyamezi, but, flou. Ofiyamezi, but, e sa w panse? Ou panse kòmsi lè m fin ansanm avè w, epi m jis fin pwofite de ou, epi m lage w? E sa w panse? Sa w mete nan tèt ou? Wi. E sa l ye, se reyalite vi a. Ou pran m pou yon moun k ap pwofite de yon lòt. M pa di totalman pwofite de yon lòt non. Men, a vle kouri livre m pi devan pou lage m sou wout. M konsidere fi tankou yon veyikil. A la minit ke l ka ba w yon pàn. Ou konprann sa m di w? Ok. Donk, m ap tèlman fè yon, m pa ka rete ankò paske m grangou depi maten m nan lari but m sipoze antre lakay mwen. Ou prese? Anpil. Kòm ou di m ou prese, fòk ou rantre epi ou grangou. E rezon ki fè m pran lari a, se yon bagay m te jis vle ofri w. Apwopo de kisa? Yon chèk. Chèk? Men pou ki rezon se mwen ou chwazi bay yon chèk? Jis pou m ka pwouve w tout lanmou ke m gen pou ou. Ban m di w. Lanmou m lan pa pou vann cheri. Si w ban m yon chèk, sè ke fò ta di yon lanmou w vle achte anvè mwen menm. Ou ka pran l. M pa janm di m pa ka pran l non men ou pa fanmi m, but m pa konnen w natif natal, epi tou w anvi ban m yon chèk. Wi. Jis pou w kapab ede tèt ou. But, antouka, m ap kenbe l pou ou le ka ou m ka remèt ou afè w. Pa di w ap kenbe l. Silteplè. Sa ta fè m plezi wi si w ban lòt moun. Non, se ou m vle. E ou m vle ofri l, silteplè. Ok. Pòte pou byen, m p ap ka rete ankò non. Ok, m ap rive kote yon zanmi m. Kòm m gen nimewo w, m a rele w, m a di w kèlke bagay. Daswit ou rele m. Thank you. Chèk. Yeah, relax. Ou mèt cool. Oh mon Dieu. Que dois-je faire? En tout cas, merci. D'accord. C'est un plaisir. Au revoir. Portez-vous bien. Ok. Ban mwen, ban mwen, mwen. Oh! 20 000 dola? Genlè e goud non. Is! Hey! Rele Bondye pou l vin sove mwen. M pral kout Black Dance la. M pral wè ki reyaksyon Black Dance ap fè. M genlè m te konn sa m ta pral jwenn, e pa gwo valiz bagay sa. Kèt! M pral chanje mwen. M pral chanje m. M pral kout Black Dance sa.